Apre asasina prezident Jovenel Moïse, jiska prezant, pa koka gon bon nouvel nan peyi d'Haïti. Martin Moïse pale e fe gwo revelasyon sou la me peyi d'Haïti ya mpral bon dita itale konsa. Bagay yo vin pi komplike toujou bon kote pa opozisyon an pwiske yo divize moso pa moso e sak red, sak lede. Monsie Sayo ki tab batay kont Jovenel Moïse, rive nou kafou jounen jodi apou yoyoun ap avili lot. Ge ko zepoutan dewi, mbral bon plis detay, chale kon sa, chay sot sou tet li tome sou zepol, yo te fem kompren, depi jovenel Moïse finalè, sa map gade kap pase sou chan mas, jounen jodi ya, sa pap egziste ankon, sa kap pase nan la tibonit, jounen jodi ya, sa pap egziste ankon, menan matnoazelze mensyo, deblo zay pete sou chan mas, gason pren kod, nek kouri, la polis tire de gason, menzomi waa, bagay tet fe mal net, menm pral fait ou à de grandes jeux pour en qui situation pays a tombé et parler à quelques citoyens qui tap manifesté sous champ de masse pour connait ki qui ça qui t'est passé mais moi éviter ou raleti chaises ba ou chita confortablement faut que ami et faut pas rentrer la caisse en plaisir moi ba ou tout tripotaïsayo sa yo dans bon timamit. bonjour bonsoir tout monde comment nouyé encore une autre fois m'a merci merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer et merci pour fidélité ou ak patience ou. Merci parce qu'on like, merci parce qu'on abonnez et merci parce qu'on partage vidéo ça fait un plaisir en pile en pile encore une autre fois sous que tomber sous channel là pas hésiter à activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo ses amis pau Foucault. mesdames Mademoiselles et messieurs ça capte se nan peyi d'Haïti jounen jodia mpa kache di ou se pati bagay piti. On dire sa se to ket la me chay la deye toujou. Ebyen, jankan te anonse ou Martine Moïse pale ki sa ansye mada prezident di li di li salye solidarite inter Haïtien e remasyet tout zami ki sipote Haïti nan moman la kom nou konen trembleman de ter la te sakaje zon gran si de peyi. Li gen yon panse pati ki li e pou fos la amè d'Haïtia ki fè an travèl patriotik ekstraordinè. El y re te kwayo apre te uni jisk aske nou releve peya nan salye la. Paske nou kapabouè, depi la trembleman de ter la frapè, La mè a li mèm li te debake nan gran sud peyi a ap retire de komb ap e de moun soti an ba de komb. Biye ke nou konen la mè sa, lek prezident te brant desisyon pou montel, an pil moun te kritikel paske o te wè. Peyi a page mouanyen pou retoune ansam avèk la mè peyi da Haiti. Donk e si te gen la mè, jounen jodi a nan sa nou ye a franchman, nou patap la dan. Biye ke nou konen, la mè peyi da Haiti yo toujou preyo fure nan dosye politik, dosye kou d'eta. Donk depi ane pase yo pou Jiska jounen jodi ya nou kapab Ouwe fos de lode yo toujou eplike Nan zak malonet ki fet An dedan peyi ya. Men jounen jodi ya Li tap bel e bie imediatman prezident A ta mouri nan situasyon parey E bie ou tap ouwe se gran chef Nan la miya ki remplase Travaye ou tap toujou kontinye fet E non selman sa tou peyi ya tap gen lode Za fek goup gang sa ou kap Forme mate midi swa Li pa tap ka fet paske te kapab Toujou gen gang men ou tap toujou ouwe se Dossier donc dit le cap géré mais dossier gang politique ça yo pas tap yo nan pays. En tout cas, et Martin Moïse voit de qu'utchappe pour yo. Elle dit les pense particulier pour yo. Donc nous pas qu'on est kap joue cap là qui ça Martin Moïse pral elle faire pour la meilleure comme ancienne dame de la République. Mais en tout cas, li voye sympathie sympathie by peuple haïtien et tout profite di dit penser particulier qu'elle gagne pour, la pays d'Haïti, à un moment-là, fait font travail extraordinaire dans le Grand Sud-là, malgré toute humiliation que eux t'aient recevu, mais ils t'aient still toujours été quimbés, ils still toujours été femme et je ne j'ai je pas cacher dire ou c'est pas deux à trois belles travail ils ont fait dans le cadre catastrophe naturelle, ça, qui te frappe, sud de pays a frappé Grand Sud-Pays. Donc, bravo, ti, messieurs, kembe là, la, pas lagués, parce que je ne j'ai un pile monde qui t'a critiqué nous commençons à ouais, utilité nous donc c'est vraiment extraordinaire tout autant nous avons fait ça qui doit c'est dégager nous débrouiller nous faire ça qui doit rester honnête faire travail n'a fait bien, et m'a pas nous n'a grandi et tout monde pral ouais important s'agir pour que yo capable d'agrandir l'armée dans le pays parce que un pays pas qu'à pa fonctionner sans l'armée. Yon pays pas cap fonctionne sans l'armée. Yon pays qui indépendant, supposé gen l'armée là. La. C'est le moment pour nous faire yon coup de pied dans la tibonite pour nous connaître qui s'a passé. Eh bien, j'en ou capable abgade là. Kaouchou tu boulé mon yo a manifester. Zone ça c'est au monde la tibonite et bien mon yo obligé bloquer outla là pour exiger l'état fait qui ça yo et depuis un bon bout de temps, y pas gè de l'eau pour yo boire, y a pas kaouzé jardin diri, bête yo a mouri à cause canal yo séché. Donc c'est déblouage total. Donc la police lui-même yo déclaré. O liye, yo ta kompran, yo emise gaz lakrimogen, yo la genan de, yo etan dike nan zon nan, gen ti moun ak foman sentan. Donk, situasyon vreman komplike nan mouman la, nan la ti boni. Donk, menan, mademoiselles et messieurs, mwen franchman mpoko ka kompran. Mpoko ka kompran sa ka pase nan peye, paske messieurs te di, apre prezident, finalè, tout bagay ap oke. Okay. Tout bagay ap sou kontrol. Tout le monde prend bien-vivre. Sécurité a tourné. Pays a tourné dans normal. Mais je ne j'en dis pas pour qui ça toute tension ça. Donc, comme vous voulez, si je j'étais là, je ne l'aurais la pas fait comme ça. Non, je ne pas fait comme ça. Pour la Tibonite, je ne l'aurais pas fait comme ça, pour vous dire, mes amis. Pour Canal, je ne l'aurais pas fait comme ça. Raiché, on dit dans le blanc, franchement, ta gain. fait comme Mais je ne l'ai Non fait comme ça. Vous n'êtes pas des gens que je m'aime. Vous n'êtes pas des gens me font rire tout en même temps. Nous, capable ne peut pas regarder comment les gens Asi yo kone si yo kaze oud la, yo jo ba la, yo pa jenoud ankon. Moun yo met ton gwo bout fe anba, ep yo met... <laughs> kan nou ve yi, mesye, malke bagay la atrisme, te atla normal. Donk, moun yo met te... Ils ont fait en bas et puis ils met mis des caoutchouas, ils ont mis des Ils n'ont pas joué, ils n'ont pas rassemblé. Ils n'ont pas voulu la crasse. Ils ont protégé pendant qu'ils manifestaient. Donc, je ne dis la question m'a posée tête. C'est qui ou est ce qui a porté dans cette situation-là Parce qu'on paye par un président. Moi, mon premier ministre, yon pa del, pa toal, pa mou, il ne pas pour l'eau, il pas pour l'étoile. Il pas de mourir, il ne parle pas de cimetière et de vides. Dok e nou go oposisyon la kap fe la vi wonde de Yo chakap chache wakor Yo chakap chache yon entente Yo, yo chakap vina yon solisyon madem nan Ki problem yon vina solisyon Franchman pa ka kompran sa ka pase nan peya E jounen jodi ya me zepete nan la tibonit Dok ki eski pral ede mounsa wajwen blo Ki eski pral ede mounsa yo Ou zeja deyo Ki eski pral ede yo pou bet yo pa mouri Donc, en tout cas, c'est ensemble de questions qu'a posé là nan mouman, parce que situation vraiment critique nan la Thibonite. Donc, si l'guetre concern nan la Thibonite, li pa eto nan lot semen outre de Porte de Peleve, li pa eto nan lot semen outre de Departement Sainte-Leve, s'entende a tout pays a manifesté, ma deme kont ki es yo a manifesté, ki es yo a exigé, m pa koné, parce que nan situation sa, nou rive la franchement ma mandé. est-ce que vous pas senti au regret, moment moment Parce que, l'offre, tout yon président, et puis, jusqu'à présent, il y deux mois, aucune décision pas qu'à prendre, j'en ai pas contre nous je nous, j'en ai pas je ne j'en ai pas brisé. et puis, je n'ai pas qu'à entrer, donc, et pour nous dire, qui ça nous décide de faire? Qui sa population t'a supposé faire ensemble avec nous? Parce que nous te fait qu'on Se moun sa ki empèche peyi l'maché. Se moun sa ki empèche kanal le yo gen d'blo. Se moun sa ki empèche yo jwen d'lo pou rouse jade di ryo. Se moun sa ki la koz bet yo ap mouri. Men jounen jodi ya nou an fas realite ya. Le nou tap manifeste kras e brise bloke peyi pou an paket dat. Tandik en an mouman sa agon paket travay ki te kapab get an fet. Nou te bloke pou yo pat fet. Men jounen jodi ya ki san ap di ansamak moun sa yo. qui n'a misé, qui n'a grand goût, parce que, moun l'a t'y béonit, ça y'a qu'on est. C'est de l'eau à besoin, y'a pour faire du riz. C'est de ça qu'on vit. Mais je ne j'ai dire qui s'en a dit, Qui s'en décide de faire pour y'a? Non seulement, nous finissons tout président, et qu'on y'a là, moun y'a un problème de aide. Mais, t'allais, comment t'es passé, bagailleux? Nous t'es passé immédiatement, j'en venais là, aller, Même, j'en l'ai facile, pour ne passer le mettre carot, tu vois. Lot la pase li foun an ti paye, lot la pase l vide an ti gaze, denye a pase l meta li mette panse. E kon sa nou te panse, chanj me pral fèt nan peyi ya? Me esplikem, eske se kon sa nou te panse bagay yo? <laughs> non, prese se mien eme, ba e la goun an pati sa. Non, Memi jome si yo panse yo mette tèt yo ansam, mwè sa m ra yi ya. Yo mette tèt yo ansam pou yo krasè, pou yo brizè, pou yo fè desod, yo fè manti, yo fè tout bagay. Mais journée ne jouons la en face réalité. pour prendre pou des décisions, pas capable. Ça veut dire, c'est seulement détruire nous C'est seulement assassiner qui nous C'est seulement un nous se Mais nou pour qui ça pour nous construire, nous pas faire ça. Kote bagay la graf freze, se map gade komportman yon ekit moun nan gran sud peyi ya. Bien ke gon goto ok di kon sa, se pou yo fon site mette moun yo paske nan pa katan, katan, nou pa katan. Nou pa jom katan, e nan pa katan nou sa, ken nou nan me ki fe, sotan de an nou pa be jom sispan van nan nou pou blat manje. Paske l'etranje avini li dzou lap edo. Lap edo konsui, se ou k nan bezwen. Men, wap gade etranje yo, kap fon jan, kap leve bout mi, kap retire dekomb, wè yo tout vin yo kroase bra yo, yo kampe yo, yo ap gade, yo ap asiste. Yo ap gade kom an etranje, ya pleve bout blok la, ya pleve bout dekomb yo. Oh, ili nice, jan la pleve la, epi nou tout rete sou blok glas nou, nap ton. Se kon sa peyi a fonksyoneri, mem sou vine de mounan, epi l'kroase bra lap ton nou. Se pou degaj ou, pou fe sa wap fe a bali vit. Nous ne pouvons pas attendre, nous ne pouvons pas attendre, si nous ne pouvons pas nous dégager, nous ne pouvons pas nous faire. Donc c'est dans ce sens qu'il faut arriver dans à niveau ça. Donc ne et jeudi, votre équipe va nous pied, d'empêcher le pays à marcher, empêcher moi-même, empêcher ou même à l'école, de l'avenir, qu'on y là, mais tout côté dans pays, de lever du feu. Tout kote nan peyi le ve di fe, sak pa ka jenlo, sak gran gou, sak nan la mizet, tout moun ap plenye. E o te fen kompren, imediatman prezident ale, manje ap tombe nan peyi, ase la man kap de san baka chedou. Tout moun e plezi nap pre, san pa travay, nap just download manje ap, il ap vide nan peyi da iti. Se konsa son aplikasyon, yo ap bet nan siel la pou nou. Eske n kompren, aplikasyon sa ap la, nepot koman dou pase pil de san li sot tobe san travay. Sekurite yon bakache djou Gon lot aplikasyon yon ap installe Epi nap just aplike l pou bandi yo Yo tout ap pot zamtoune Tout moun al chèchon lot travay yo fe E te vre? E kon sa bagalate yon la? Donk, jounen jò di ap wè Kaot chou toujou aplime toujou Moun ap di yo pa jwen dlo pour utiliser utiliser, elle ne connaît nous, elle ne connaît que, l'eau lui-même, lui vraiment indispensable à la vie, y'a besoin de l'eau pour yot vivre, vivre, a besoin de l'eau pour yot fonctionner, fonctionner, a besoin de l'eau pour travailler. Donc, monsieur qui t'empêche de payer à marcher, c'est pour nous au aujourd'hui parce que je venais pas là, pour nous dire, ça y'a nous tédinois, qu'il est au pas appliquer, Qu'il est n'a pas de l'eau tournée dans le canal, C'est pour y'a débrouiller, pour y'a dégager, pour quoi, mettre Jean-Jacques, pour y'a ban nous ça! Parce que n'y pas criminel nous États état pareil. Nous, tous les présidents, dans une situation nous casser pied, pieds, nous péter les ne nous toute tout ce que nous sommes capables, qu'on là, jour et jour, pour perdre ça dans misère, pour nous figuer, pour nous parler toujours, pour nous faire conférence de, de presse. Ah, monsieur, mais non, franchement, maintenant, dès qui m'a manqué man, man fait, nous. Qu'on là, c'est le moment pour nous faire un coup de pied sous chan de masse. Frense se byen eme, heee, sa ka pase sou chan ma se pati bagay piti nou. Garçon tombé, garçon levé, garçon prend soufflette, balle tirée. Ah, les choses sont net dans le champ de masse. Jean a regardé là, nous avons garder. l'image la police qui a fait la chasse des jeunes garçons. Manifestation, militants sous le champ de masse. Nous connaissons job ça ouvert. militer pour toute la vie. Yo. Donc, il militants sont la police. Moi, penser pense ça les choses ne pas encore. Epi gade jounen jodi ya, prezident pral gen 2 mwa depil de mouri epi se menm pratik sa ou ki retounen, la polis ankon vou le militan. An ton de deklarasyon, yon ti machan kap ven sou chan mas, kap eksplike koman bagay yo pase, ki sa ki la koz, epi la polis debak en an mouman, sotan de ya, nek pren kod, an pil bal tire, an msuyv. Eh, mwen gaz tou? Mwen gaz, la polis bagay yo la tire sou pep! yo pek ka fe manifestasyon, kont se esekurite, e kont magouye, le ble, ou pa ke ble, je ouj ten grin, kap de sou peyi, machet tuye moun, fe masak, jodi ya, maga asasine, prezident Jofren Moïse, jodi ya, se pasen de Moïse, ki de mechou, ki de kriminel, se pa ken ni polis, li le polis, li a pa ken, ou pa ken, e, eh, ouz, bouchoua, Ete lan syonan la, pou ki sa ou bay gaz yon si yo pe sa. Yon ge zam, yon ge machin, yon ge papa ou diotir ou tire. Jodi ya sou se bagay pouta fen, ete lan syonan la, epikne, nan bagay nan laman Jovelen Moiz. Paskè, sak fe sa, syon be pou ki voy sa si, sa? yoy yoy a saside Jovelen Moiz. Jodi ya, magre Jovelen Moiz, gen di ou ban moui, me ete ou peyi, magre Jodi ya, tou bagay chen ou peyi ya, pa gon moul, tok, M tande kom gwo premye minis ou foton kopilye. Mal popte sa pa pa glorye la. Se pou yon fil pou yon kaka po yo a, pou yon lavel. Pon kon lot pou yon prezident. Pon pou sou a, an 2 an, sou a fè enan pou fè eleksyon. Pou debare se peyi sa, afèk e sekirite ya. De pou peyi pake sekirite, pake a gè l'ekol, pake a gè l'ekol, pake a gè eleksyon. Jodi ya, ete la son ala komplike nou kid lapin, nou folo blan amerike. Afèk blan fwase ou tou. Jou di an nou mwande, se pepe a isye, le pepe a isye, ki mw mwen tete ansam pou eti e peya etan sali la. Nou mwame sou okin bondi, polis karame, bondi pou fizi e pepla. Jou di an nou e polis, ye terib bo polis. Jou di an se ou pa ke polis gye se polis, bondi ilegal, vole, ganga pou eti le peya. Nou mwande pou ki mwen fokoun liberti. Nou mwande pou pepe a isye, pou mwen tete yon ansam pou sou eti peya. Donc, quand y a là, c'est le moment pour nous suivre. Qui ça qui t'a passé sous le champ de masse La police débarquée, sortant déjà les l'air prend corde, code, cour eh, est y a des garçons. Qu'est-ce que tu ça, Frédéric Qu'est-ce c'est, ça Et de comprendre ce qui a passé dans le pays, nous. Et de comprendre ce qui, qui a passé. Parce que, franchement, moi, je pensais, je de pratique ça nous avons on a financé ma queue. Nous a gardé les policiers qui ont tracé. Ha <laughs> ah, ha! Ah. Oh, il oui, y a nous paye, messieurs, la police a trace courir de jeunes garçons. Hein? Ah? la, c'est pour nous dire qui est-ce qui a persécuté nous? Qui persécution politique Qui a en mot. Comme Kounya la, n'a pas de bonnes dîmes. Kounia c'est pour nous dire qui est-ce qui prend le premier, messieurs, ça ou prison parce que Kounia la opposition a divisé en miette, grave, ils grave, prisonnier toujours Jésus? Non? Pati ça, je ri parce que je pas Comment nous comment Qui ça nous défense en ma pays Chaque monde qui est dans un coin, y a un petit groupe, il y a une bataille pour payer, il y a un accord y a un accord accord fait à gauche, accord fait à droite. Donc, je ne dis pas, président fin Mouri, il fait j'ai oublié de chercher. Il fait j'ai et puis koun yala est là, a tout traité, il a moun le Tandis que nous dit le président fin Mouri, tout le monde aller normal. C'est pour faire aller normal. C'est pour nous prendre une décision, moi. Donc, même pratique, la police, monsieur Chanmassio, toujours dans bif, toujours dans pile toujours dans plein Donc, franchement, je ne comprendre pas qui s'en décide de faire ensemble avec le pays. Donc, comme nous songeons tout, dernièrement là, la police fait un coup de filet, dans le 75, et bien ça qui passait. Ils sont arrivés arrivé tout hier, y un grand chef, un la base d'Ife qui c'est Manino. Eh bien, ils ont été kidnappé un policier, Monsieur la base d'Ife. Eh bien, malheureusement, ils y a eu une corps policier ça, sa, sans vie. Eh bien, yo, Monsieur a été annoncé. Bat chen an tan de met li, eske se revanj, monsiyo, koman se tire franchman, nou pokon kompran ki sa kap pase nan peyi ya, ki sa ki pral genyen nan jou kap vini yo la. Dok, ki es nap bay responsab avek sa kap pase jounen jodi ya, paske monsiyo te toujou di nou, imediatman, prezident Mouri, tout bagay prale sou kontrol. Dok, bagay yo vreman difisil, bagay yo vreman komplike nan mouman, epi es moun pokon konen ki se yo pral relek a sa kap pase jounen jodi ya. Yo Bonougué, ou y tient moteur. J'en annoncé journée jour. pour débarquer dans paquet, pour la porter plainte contre qui est Contre Ariel Henry, qui non ta cité dans assassinat président Jovenel Moïse. là. Selon rapport RNDDH là, même yo même 31, même date. Est-ce qu'elle comprend? Donc, matin là, Monsieur font une déclaration quand elle dit, eh bien, Monsieur secteur démocratique et populaire, yo, yo, Yolande y a un total de 200 000 dollars américains. Jovenel Moïse. Et puis, je ne dis pas que vous avez tout à côtés, Vous pouvez Entre des déclarations type là, qui t'a déposé plein de jeunes jeunes, je pas que vous PM Ariel Henry. Et aujourd'hui, ne Nous venons de dire, force faut que ça suspend. Il y a des gens qui pensent que c'est juste pour demander des goûts Non. Nous venons de dire justice pour la présidence. Et nous venons de dire, pour quel que soit le monde qui arrive président, pour ça, pas répondre encore. En Timothy, on a fait politique. On ne pas présenter pays. Il y a des gens qui président le pays. Il y a des gens qui Mbaka rezin apè ya demè, si mbè rezin apè ya, demè se yon kom si vaka bon pa yon vè nan sè si men kon sa. E nou fèl tout pou n'di, kelke que swa hisyen koye ya, ou pa gen do a mélanger avèk etranje ou asasine wè yon se parey. E nou mèm m'a fini pou n'di, ke nan bon logik nou te advesè politik jounel. Men nou pat advesèl pou nou te touyel. E nou pa prè ou ken plèzi nou sak nou vè ala. E mèm jan nou vin la, nou ap mwande la jis pou l'fè presyon, pou l'kounè. Qui ça Ariel réel dit avec présumé criminel Badio Joseph avant assassinat, pendant assassinat et après assassinat? Mais tout nous vient pour nous dire comme le gouvernement, il les directeurs général de la police, pour nous connaître, eh bien. Pour qu'ils ça joue le Rélo en 3-7 fois, va pas vite sauver. Alors, c'est quoi pile monde qui mourit déjà, où était dans le bossou. Massacre fait dans différents cas populaires, où était dans le bossou. Mais les policiers, là, en difficulté, ils ont réelé, ou pas Le 12 mars, Oubavini pas vini, ou mourir. ou mourit. là encore, même président, qu'il faut que grâce arrête. E presidansyen, nou a rete nan men ou fote direkter jenal la bolis Ou ki del moui Donk nou vin la, pou nje nou men nou pape fe bak nan kon bak nan ap men nan Pa gen moun ki ka de wote Non depo zon plet, se ili va de otorite ou pou fè suivi Met nou vin fè konstan mou fè ki sa Non men se normal sou fon plet Ou depo zil Si pa gen on juj de pè Ki pou vin gade efektivman plentou an la Nèpote nen kavin baye manti Jou pa gen moun se plentou Li gen ni valet dat dosya pedi la ? Gye gwo do sekpe diyan de pake a la vi Ki sak ka di dosye viva iti Plek viva iti a pake a pe di Se de kontek sa nou vini Avek juj de pe Nou vini avek avok anou Men nou evite la pres tou to, Po la pres koni Sanab diya se panamati nou ye Nou bon plek ki depozi la de Nou wane oken presyon ave nek Da ye nou klem Si yo jwen ni msye implike nan bagay La lo ap aplike, menm jan li aplike Pou Kolombia Men si yo pa jwen ni nan bagay Viva iti pari Pou di msye monshe, eskuse nou te kompren bagay la On lo djan, ou ek leste tout devan la jistis Sa fini Deme dit keso, konen pot depoze bet Ne yon ki juj de pekta veri Fou kesyon juj de pe a, mwen ba otou izi pou mwen di non, mwen ba se nou konnen koman pe yay e deja, daye nou e bon de te ouwe bon juj de pe ki ti almen e konstant, ouwa nou ta di tout sa pase, mwen ba fè sa. Mwen ki seksyon nou soti? Non, nou ah, va fè sa. Non, mwen te soti nan non, seksyon? Nou va fè sa. Kou kote nou depoze vet lan? Gref parke ou de kote? Non, kote nou soti ala ouwe, zave di plek la depoze un kote pou komisyen gouvenman jwen ni direk. Wony Timote, e... E ba mwen se an mwen pou mwen se kèsyon nou, lèn fèd la fon alman, de komisyè gouvernement, ki sa la fa plèt sa? Wony Timote, viz... e... E Viva Iti wè ti rekol nan sekè demokratik, lan dè an men kon prinsipal rezon ki pwè se nou kon nè. N ap tètè sa nan kon fè an zyè pwès, men jè di an ap prètè nan kèsyon plèt. Wony, se pa pou, mwen plèt Viva Iti depoze, nou konè yon plèt ki, ki sa nou kapab souètè, e kom retombe... Demaj sa, atant li loun konsidere tou ki wol yon komisyen gouvernman, ki yas ki noum yon komisyen gouvernman, e tout sa ki genye kom aleya, kom poukwa nan kesyon e plet sa, ki sa nou kapabate? Ba vreman ou juri sou men kontan di le juri sou ap bale, yo toujou di yon komisyen gouvernman se avokat sosite ya. Sa vezi li avokam, li avokam moun ki viktim, li avokan moun menm ki nan la riyan. Sa vezi nan bon logik komisyen gouvenman nou alen nan, nan ki yes ki, ki te nomel. Men si ki responsabilite la pre, pou sosyete li se defanse yi vwa. Konfrenan vi mato wè yi defanse des komisyen gouvenman, et pou panse ki l ka fonsi li avik petan. Je, je di an la justice gen pou devwa, fè la diferans. Pa yi sak pase yal la sombara yi ki grav, pou sa parire oken lot neg ki sou pou vwa. E va menm justice an ap di gen jounel gazir? Je, je di an... Le n pale de justice jovenel kaze Si jovenel pat kaze justice Nou vat ap vin la binman de justice pou li nou Fon oui. nou klenan sa ou Men jodi an tou fon fon presyon Sou apare sinan Nou kapap di agis pa bous Men gen pil juj Nan sistem nan nou konen ki se de zon serye Se de zon ponet Ou vaye trok parev Ou e boucher ou nan Jodi an si nek serye yo di Yap pren la justice nan Enve yap menen la direksyon Ou so, menen la Kwa garanti la baye rezultat Ha! Bon Jaya yon koman sa ap denon se lot la Ha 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 You not met seke lot de yo. Ou amoun sa yo, freze se, -se karye yo tout fini. Mou map di nou sa, karye yo tout fini la. El pap eton, lot semen ou ge prop chèche, you dirij, freze -se, se, pral goun zè nan peyi da iti. Ay, pral goun zè nan peyi da iti. Se pati bagay piti, nou. Men, chè diaspora, a iti goun jen l bral dous, men anvan l dous la, anpin moun ap, mou rifo m di nou sa, paske jounen jodi a sa kap pase la, C'est les gens qui te fait, y a un qui ont l'argent qui te font mauvais coup de note, qui te font mauvais rencontre. L'autre temps des te conduire, te ensemble avec le palais et puis dans des matins bien sous grand boulevard, y a pas a petit non? Donc je n'ai jamais dit, ah, si type ça, quand qu'appelle font déclaration comme ça, On mettraient des tonnes, toutes sénatées, toutes députées, toutes militantes qui pouvaient venir témoigner ça qui t'est passé. Parce que nous connaissons comment ça, y aurait réagi. Nous fêtons avec haïtiens, nous grandissons avec haïtiens, nous connaissons comment ils aurait réagi. Donc, si vous avez eu un complot ensemble pour vous détruire, vous avez eu un film détruire, les arrivants à côté qu'on y là, pour vous mettre tête têtes ensemble parce que pour ça, y a ta bataille là, les ont quand y a là, y a mal pour mettre tête ensemble pour qu'il soit capable de prendre décision pour qu'il soit comme fait. Parce que tout ce que bataille pour prendre sous 100 innocent. C'est ce qui nous tue. C'est ce qui nous sacrifie l'avenir. Journée aujourd'hui ou pensons ta pral chita nan pouvoir pour diriger franchement ça pas ka Ce c'est pas seulement jovenel nous ka faire nek de parler moun qui mourit innocent yo tout moun yo gaspiller avenir yo tout moun ki perd yo tout te prier pour monsieur ça yo c'est toute ma dit chon sac nan derrière oui les papes dans l'autre semaine où t'as te des tels sénateurs débarqués de tels sénateurs t'as des cobrous de balles ça contre ça ils n'ont pas mangé l'autre c'est conseil pour le passer parce que monsieur fait trop de crimes dans yo, le pays pa ils n'ont pas vrai pour parler d'après vous même pour qu'ils pou soient pensés au pas de parler dans l'élection parce que eux ils n'ont pas de vrai ils pas toujours fait 1% dans l'élection et non seulement ça tout immédiatement ils posent candidat à la vie dans col l'autre dit ah ah Fou pou zon nou, fou pou zon, gileb liye son te fe. Men ki ye souye, men ki mounou te touye. E tel ki te mounou, te di sen tel ki touye. Te kwa se ouk te manje. Se konsa yo youn pral denonsenot. En tou ka. En tout cas, règne politique ça, on va pas cacher dit nous, li pral fini. Monsieur Trayo, yo rivé dans limite, yo tout expiré déjà. Donc rete nous moment là pour yon une marche pour l'autre parce que yon une pas vle parole yon prend la ri. Et on connaît crime yon te fait, yon pas de faire pourquoi. parce que ne jodi a poue, ouais, j'ai mon dans secteur démocratique, oui. Secteur démocratique ou, monsieur Kaba yo chan pou qui est? Pour Ariel, oui. C'est que démocrates qui et ça qu'après chez moon humilité sagesse, je suis. Non franchement, je ne jamais dit ouais dame qui rage qui déborde d'être prêt pour manger moon. M'oublier sortez qu'on dit depuis bien avant. Je n'ai jamais à qui ça passé. En tout cas, yo capable comprendre et ouais, tout monsieur ça yo yo en moi. S'il levait nap aït N'a monsieur, tout chita en batab de moi. yo, y'a une qui a l'autre. En tout cas, moi, pas un prophète malé, non, mais, map p'di, rale créé, y'a un make, pays d'Aïti, pour le douce, pays d'Aïti, qui a pour le goût, Nan jou jour qui a venu Donc, je ne j'en dis à nous capable, ouais, si vidéo ça, si jeune garçon, qui a plaisir, zam ke ben amé, c'est ça, yo un yo. Donc, je venais le mourir. Yo, toujours là. Mais, pile balio, là. Nous te dit, pas ta sécurité, pas ta bien gang. Ça que fait, yo, toujours là. Expliquez-moi qui ça fait, yo, toujours, gen zam, non, mais, yo. Donc, en tout cas, monsieur, nous pa nou pas qu'à penser comme ça. Comme si nous que t'es bâillé, j'ai, yo, barricade, en somme, avec parce que c'est lui qu'a venu, yo. Je n'ai, je dis, dim, qui ça n'a fait. Parce que, moi, senti, même zam, ça, yo, nous te t'en, non, mais, yo, pour créer une sécurité, pour veiller l'autre, là, la là, Pi Pis, gars, même zam, ça, yo, lever pour, nous, c'est lui que détruit la vie, nous. En tout cas, qui frappe par l'épée, périra par l'épée. Donc, Jean-Décapable dit, qui vivra, verra, qui mourra, kakara. Haïti son pays qui bâtit sous coquin seulement. Qui ça décidé de faire ensemble avec la vie nous Qui ça prévu pral gagner Ça pral fait deux mois depuis que j'ai Et puis toujours des toujours des revendications. moun toujours pas ka toucher, Qui s'est passé Monsieur, ban nous, explication à ça qui s'est passé jour et Sa yo nou pa ka weyo anko, paske se nou k te promet nou, le jo vnen ale, tout bagay ap sou kontrol, li le li tan jounen jodi apoun met kontrol, kote nap met kontrol la. En tou ka, mersi paskot ap suiv avèk atensyon, e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mwen prale, map kito nan bra pa pa bondje, paske se li menm sel ki kapap proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjour, bonswa tout moun, nap kwaze nan lot videyo. Au revoir, a la pochene.